verite m ap di sou ou. Lè w ap pale mal, w ap fè manti sou mwen. Mwen menm lè m ap pale w mal, m ap fout verite yo deyò, cheri. Paske w wè lè m byen avèk yon moun, m byen avèk chen devan pòt li. E m pa jouda, m sere tout ti afè m. Mwen pou jiska mentenan la, m pa jouda. M pa site non nèg yo, m pa bay tout verite yo nèt, gen bagay m pa di. Gen bagay m pa di. M silans. M al Ayiti avè w, nou moute avyon. Premye fwa, lè w moute avyon ou menm, lè w moute avyon, mwen m te moute avyon deja, paske m konn al Chili sou avyon, m vini sou avyon, m al Kolonbi sou avyon, m vini sou avyon. E pa premye fwa m moute avyon. M ta pral Ayiti avè w, m moute yon ti avyon. Ou tèlman, depi w bezwen chèche atansyon moun, ou kriye. Gon bon pwochen m ki rann mwen yon sèvis ki vin chache m nan èpòt la. Yon bon pwochen m ki rann mwen yon sèvis ki vin chache m nan èpòt la. Paske li wè moun nan se yon gwo tèt moun, moun nan ye l pa nenpòt moun. Lè m desann nan avyon an Ayiti, ou konnen lè moun pa konn abitye wè w, m pa di m te pi gwo atis ke demwazèl la, paske demwazèl la fè non l, m fè non pa m. M pa janm mete tèt mwen pi wo pase kenn moun ki bò kote m. M toujou mete moun nan nan menm nivo ansanm avè m pou m ka viv ansanm avè l. Lè m a yon zanmi, m pa sipèsta. Lè m avèk yon moun mwen byen, m pa sipèsta pou zanmi an paske m konpòte m nan fason pou m konpòte m. Mwen desann avyon ansanm avè w, moun yo pa kite m kanpe nan liy. Yo pran paspò m nan men m. Men Djoulie! Men Djoulie! Men Djoulie! Men Djoulie! Djoulie sa w vin fè Ayiti? Moun yo ap fè foto ansanm avè m. Manzè di, alè moun fè feyton, yo pa popilè vre non. Gade ou menm la, ou fè mizik, gade tout moun gentan konnen w. E pa tout moun ki gad feyton vre non Djoulie. Gad kòman moun yo konnen w, y ap fè foto avè w, mwen menm la, yo pa fè avè m. O m pral fè mizik. Diskisyon m fè avè w se pou afè mizik ou ta pral, ou di m pou m fè yon mizik ansanm avè w. M di a Milo, m di a madam, ou pa ka nan fè mizik kounya, paske ou nan feyton bagay sa yo. Omwen pou fè yon mizik fò l tou it, si l pa tou it kaka tou voye sou. Te menm ra rive nou gon mizik nou ta pral fè ansanm. Poutèt paske m te wè anbisyon an moute nan tèt ou twòp. Mezanmi si sa m ap di yo la e manti e pou machin kraze m wi. E pou m dòmi m pa leve wi. Lè manzè m wè manzè gen anbisyon de afè mizik jan moun yo pran m nan èpòt la, moun yo ap fè foto ansanm avè m, moun yo ap ban m love paske nou konnen m pa janm desann Ayiti, tann dat depi tann dat m pa konn kilè m desann Ayiti depi lè m pa t gen nanm, epi moun yo wè m nan èpòt la moun yo sezi yo wè m y ap fè foto ansanm avè m. Malgre moun yo gen dwa se paske yo wè m pou la premye fwa yo ap fè foto avè m, yo gen dwa konn wè manzè deja nan tout lari Pòtoprens ap mache ak ti zèl sandal nan pye l dèyè moto, moun yo ban m yon valè anplis, manzè ou konn kòman Ayisyen ye, depi Ayisyen an pa wè w lontan, li ba w valè. Ayisyen nou ye konsa yo ye. Depi y ap wè w chak jou pa enterese yo. Depi yo fè pil tan yo pa wè w, lè yo wè w y ap ba w lanmou. Moun y ap fè foto, yo pa kite m kanpe nan liy, yo pran paspò m, yo gentan tcheke pou mwen, yo fè m pase pa yon kote. Yo pa menm fè m pase kote pou yo gade kisa k sou mwen menm, yo annik fè m pase yon kote. Oke, m sòti, epi m ap tann manzè deyò a. Lè manzè sòti, li di, oh, gad kòman moun yo sesi. Yo te kenbe paspò manzè paske manzè pa t gen, lè bagay kowona, yo te kenbe paspò manzè èpòt lan, paske mwen m te tou fè pa m nan, manzè pa t gen bagay kowona, yo di pou l fè l 80 dola nan èpòt lan, li wè 80 dola twòp kòb, yo sezi paspò manzè a, se jis apre konbyen tan manzè al nan èpòt lan, l al de paspò l la. Bon pwochen ki te vin dèyè nou nan èpòt lan, bon pwochen an tou mennen m nan yon restoran ki rele La Belle Restaurant ki te anfas la. Lè m rive nan restoran an, bon pwochen ap pale byen de mwen, kijan m ye, e de Sendomeng m leve a, gen kèk bagay m pa ka di byen an kreyòl, men sa pa gen pwoblèm de jan Djoulie pale. Manzè di konsa, devan mesye a, manzè di, oh, fò Djoulie al lekòl, l ap blaze m devan mesye a, wè m pa wont di nou sa. Sa son zanmi. Li di konsa, non, fò Djoulie al lekòl, Djoulie manke klas anpil, m ap manje, m ap ri. M ap tande l k ap blaze m devan yon moun, epi l se zanmi m pou l ka pase pou pi bon. L ap blaze m. Oh, Djoulie manke pou Djoulie al lekòl, e gen de se moun pou Djoulie pa frekante, e zanmi m ou ye. Ou ansanm avè m, w ap di mesye a gen de se moun pou m pa frekante. Oh, Djoulie gen de se moun pou Djoulie pa frekante, Djoulie sipoze al lekòl, pou Djoulie amelyore, pou Djoulie sesi, pou Djoulie, m ap tande l k ap pale, bon, bon, se yon egare m ye. E la m pran l lan wi. M ap manje, m ap tande l k ap pale, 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 pale. Pale, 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 pale. M ap pale, m ap pale. Kounye a li di moun nan konsa, m wè Tikè Magazine poste Djoulie. Èske w ka fè yo poste m tou? Mesye a di se pa mwen k fè yo poste Djoulie non. Se paske Djoulie travay Epi Djoulie fè yo site non n anpil sou entènèt, yo chwazi poste Djoulie. Lè yo poste Djoulie, se yo ki kontakte Djoulie, se pa Djoulie ki kontakte yo. Li di non mwen m pa gen pwoblèm pou m peye non, m te ekri tèl moun, moun nan pa t reponn mwen, m te ekri yon lòt moun ankò, m bezwen pou tikè poste m. Kounye a mesye a di se travay pou travay, lè pou yo poste w, y ap annik tcheke w, y ap poste w. Li di non, m bezwen pou yo fè yon bagay mwen, pou bagay mwen an, pou m ka gen flèch,